kòman nou ye? So, mesaj sa se pou tout moun ki ap minimize tout moun ki konn swa sou TikTok la, swa nan sinema a, swa fè mizik, ki pran pakou k al Nicaragua. So, m vin fè nou konnen li pa bon e li pap janm bon pou ap desann yon frè, yon sè parèy ou, e pli patikilyèman yon Ayisyen parèy ou. So, li lè li tan pou nou retire ti lespri mesken sa a, ti lespri kras sa lakay nou. Ann valorize pwòp sè nou ak frè nou. Konsa m panse n ap ka avanse pou pi devan. Fè l pase pou tout lòt moun wè l. M te kontan pou m te bay ti mesaj sa. Bondye beni nou.